Bonswa tout moun, non m se Avoka Bianca, m se yon avoka imigrasyon Boston. Mwen ede moun jwenn kat rezidans pou yo ka viv Etazini avèk fanmi yo. Si nou ta gen kesyon sou dosye imigrasyon nou, nou mèt rele ofis mwen pou yon konsiltasyon. Nimewo telefòn mwen se 508 942 74 97. Si nou pa viv Etazini, nou mèt rele mwen oswa voye yon mesaj pou mwen nan WhatsApp. Videyo m fè pou nou jodi a, se pou m reponn yon kesyon ke tout moun mande m. Tout kliyan mwen yo, tout moun lè m pale avèk yo, yo toujou mande m kesyon sa. Kesyon an se, konbyen tan dosye m nan ap pran? Konbyen tan avan m jwenn kat rezidans mwen? M pa konnen. Vrèman, m pa ka reponn kesyon sa, paske gon pil bagay k ap pase nan imigrasyon. Pa gen okenn moun ki ka reponn kesyon sa. Se sèl Bondye ki ka reponn kesyon sa, paske tèlman gen bagay k ap pase nan imigrasyon. Chak jou nou gon lòt, nou gon diferan polisi imigrasyon, oubyen yon diferan lwa imigrasyon k ap afekte kijan imigrasyon pwosese aplikasyon yo. So, vrèman, mwen pa ka di w konbyen de tan dosye imigrasyon lan ap pran. Gen nan, si w ale nan website USCIS lan, ou ka gade pou wè konbyen de tan yo di ke dosye yo pral pran. Men ou vrèman pa ka konte sou sa, paske gen de fwa, tankou pa egzanp, dosye pa m yo, yo pa konn janm pran tout tan sa. Gen de fwa, gen dosye ki pran plis tan ke USCIS di ke li dwe pran. Men dòdinè, dosye yo konn pran mwens tan. Men li depan sou ki kalite dosye ou genyen, ki kote w ap fil li, si w voye tout bagay ale, paske si w manke enfòmasyon nan dosye w lan, imigrasyon ka vini bak mande w pou plis enfòmasyon. Epi si yo mande w pou plis enfòmasyon, sa ka pwolonge aplikasyon w lan yon ti jan plis lontan. Men menm si sa, gen de dosye, fò yo pwosese yo nan kèl tan. So gen de fwa, gen enpe dosye ki pran twòp tan pou yo pran desizyon nan dosye an. So lè sa rive, ou ka fè yon manda sou gouvènman, ou mennen gouvènman an nan tribinal pou yo ka fè yon desizyon nan dosye w lan. Ou pa ka fòse imigrasyon pou yo apwouve dosye an. Se pa sa, e pa pou rezon sa nou mennen imigrasyon nan kòt pou yo ka pran desizyon nan dosye w lan. Men gen de fwa, lè w jwenn yon avoka ki ka fè sa pou ou, sa fòse imigrasyon pran desizyon pi vit nan dosye w lan. M swete ke videyo sa a ede nou. Silvouplè, pataje li avèk zanmi nou, avèk fanmi nou. Si nou ta gen kesyon sou dosye imigrasyon nou, nou mèt rele ofis mwen pou yon konsiltasyon. Nimewo telefòn mwen se 508 942 74 97. Si nou pa Etazini, nou mèt rele mwen oswa voye yon mesaj pou mwen nan WhatsApp. Ofis mwen ouvri lendi de vandredi, 9 è pou 5 è. Si nou rele mwen oubyen nou kontakte ofis mwen apre lè sa yo, n ap kontakte ou lè ofis lan reouvri. Mèsi.